Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl Gexprod la. Jodi a mwen pral montre w kòman ou kapab itilize telefòn ou tankou se yon òdinatè ou menm ou t ap itilize. Deja abòne w ak chanèl la si w poko fè sa, e si w te deja fè sa, pataje epi kòmante videyo nou yo. N ap pran poz, n ap retounen nan yon ti moman. Jan n te di w la, nou pral montre w kijan w ka itilize telefòn ou tankou se yon òdinatè ou t ap itilize. Pou w fè sa, toudabò w ap bezwen yon aplikasyon ki rele Computer Launcher. Ou prale sou Play Store sou telefòn ou, w ap ekri Computer Launcher. W ap tape nan ba de rechèch la Computer Launcher. Epi ou menm w ap telechaje l. Mwen menm kòm mwen te gentan telechaje l, m ap ouvri l. Ou menm lè w ouvri l, l ap mande pou kapab otorize l sou telefòn ou. W ap otorize l epi w ap sèvi ansanm avè l. Mwen menm, etandone mwen menm mwen te gentan enstale l sou telefòn mwen, mwen pral montre w kòman ou kapab sèvi avè l sou telefòn ou. IDEXCEL est le soutien scolaire en ligne qui aide votre enfant. Eskize, se yon anons y ap fè pase sou aplikasyon an, ou menm depi w wè anons lan. À réussir en maths. IDEXCEL est un site internet. Epi ou voye l ale. Toudabò, lè w fin enstale l, l ap montre konsa. Men pou w itilize l, si w pa konprann anyen nan òdinatè, mwen pral montre w kòman ou kapab itilize l nòmalman. Lè w fin enstale l, l ap montre nan fason sa. Si w bezwen fè apèl, w ap jis gade anba sou telefòn nan, w ap wè kote ti sin telefòn nan fèt lan, w ap jis klike sou li, epi w ap konpoze nimewo, w ap fè apèl, w ap fè tout sa w vle nòmalman. Epi, pou w kapab voye mesaj, w ap toujou, w ap wè toujou anba, si w vle w ap gade anba agoch, w ap wè ti sin fenèt ki gen 4 ti fenèt ladann nan, w ap klike sou li, epi tout lis yo ap monte, epi w ap chèche aplikasyon w bezwen an pou w kapab monte sou li nòmalman. Nòmalman. E si w bezwen kontak sou telefòn ou, w ap wè kote ti sin kontak la ye a, w ap klike sou li epi w ap chèche non moun ou bezwen an pou w kapab itilize nòmalman. Jan m te di w la, nou t ap montre w, fè w konnen kòman w kapab mete telefòn ou an sou mòd òdinatè. Mwen pral montre w kòman ou fè l parèt sou mòd òdinatè. Toudabò, w ap wè kote ki make This PC. W ap wè fòm ekran òdinatè ak klavye a, w ap klike sou li. Nòmalman, nou wè telefòn nan deja monte tankou se yon òdinatè ki devan w. Si w gen laptop lakay ou, w ap wè l. Menm fason laptop la monte an, se konsa telefòn nan li menm li monte. Ou kapab itilize l nòmalman pou fè tout sa ou menm ou vle fè. Aprè ou kapab li mizik la. Ou li mizik ou nòmalman tankou se yon òdinatè. Byen fasil, ou kapab fè sa. Deja n ap di w pa bliye abòne w ak chanèl la si w poko fè sa, e si w te deja fè sa, kòmante epi pataje paj la si sa li menm li enterese w. Nou t ap montre w kòman ou kapab mete telefòn ou, itilize telefòn ou tankou se yon òdinatè ou t ap itilize. N ap di w mèsi paske w te rete gade videyo a jouk nan fen li. Abòne w ak chanèl la si w poko fè sa. Kanta mwen menm, n ap jwenn mwen nan yon lòt videyo pou pandan n ap fè plis rechèch pou ou kapab konnen plis bagay de tout sa ou kapab fè avèk telefòn ou. Babay tout moun.